Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò, a chak fanatik teyat Ti Mesye Frero yo. Jodi an, mwen vini pou m kapab fè yon ti dyaloge ansanm avè nou. Nou konnen nou gen yon nouvo feyton ke n ap travay sou li. Nou konn tit la deja, se Mizè Gason San Konprann nan Sendomeng. Donk, jodi an, mwen vini pou m kapab di nou, mwen remèsye nou anpil a chak fanatik ki toujou ban nou sipò e ban nou kouraj tou pou nou toujou kontinye travay. Mwen vin esplike nou de yon ti enkonvenyan ki genyen pami twazyèm pati, m konnen gen anpil fanatik k ap tann twazyèm pati an, yon ti enkonvenyan ki genyen. Mwen vle rantre dirèkteman nan fraz ki pèmèt ki fè nou pa ka jwenn nouvo twazyèm pati an. Byenke gen anpil moun k ap soufri, k ap kite kòmantè, kisa n ap fè, nou fè twòp tan pou nou lage yo. Men jodi an, e sa k fè ke m vini la pou m kapab di nou, nou pa bezwen dekouraje mezanmi, m pral esplike nou ki ti enkonvenyan ki genyen nan twazyèm pati. Bon, mezanmi, an nou rantre nan tèm nan dirèkteman. Rezon ki fè twazyèm pati a poko lage ki fè moun ap soufri, fanatik ap plenyen, men rezon an. Donk, gen 2 manm nan gwoup teyat Ti Mesye Frero yo ki gen yon ti pwoblèm trè banal konsa ki pèmèt nou poko ka lage twazyèm pati an. E lòt bagay ankò, nou konnen twazyèm pati sa li menm nou ta renmen mete plis chalè ladan l, epi tou plis egzanp fanatik k ap gade, e nou ta renmen pou ke se pa senpman gade pou griyen dan, pou ri, donk e fòk ou mete an pratik e pou kapab kapte kèk bagay nan tèt ou paske n ap fè anpil egzanp, anpil mesaj pase atravè feyton yo. Donk se pwoblèm sa ki pèmèt nou pa ka lage twazyèm pati a nan kenpòt fason. E donk byenke de manm gwoup la malad, ki yo gen yon ti pwoblèm, men se pa pwoblèm, nou te ka gen yon lòt fason nou lage l, men non, e fanatik yo gen de moun la ki renmen e de manm gwoup sa yo anpil, ki love yo, so n ap prepare pou nou lage yon bon bagay pou tout moun souri e moun ki poko abòne tou pou yo tou pwofite abòne. M panse nan semèn k ap vini an, nou kòmanse ap travay sou twazyèm pati an, semèn k ap vini la, san mank, san manke, n ap jwenn twazyèm pati an. Epi tou, mezanmi, m desann byen ba, byen ba pou m mande nou anpil eskiz, paske nou konnen se lòm, se bagay lòm. Lè ke nou di n ap lage feyton yo a tèl lè, tèl jou, gen anpil moun ki fè anpil sakrifis, yo al met kat sou telefòn yo, e si ke kote yo ye a bay pwoblèm pou sinyal, y ap fè rechèch pou yo wè kòman yo kapab jwenn, y ap tann nou, pou yo al sipòte nou, paske m panse gen anpil fanatik ki renmen nou anpil. Mwen mande nou anpil eskiz, epi tou, pwochèn fwa, nouvo feyton ke n ap travay, n ap lage la tou, bagay yo p ap konsa. Mwen swete nou pran kouraj, e menm jan ke nou te kòmanse avè nou, pa dekouraje, kòmanse fè l la, toujou pataje avèk zanmi w, jan ke w te kòmanse ap sipòte nou, toujou fè sa pou nou, epi tou kòmante, kòmantè ke ou te konn kite pou nou yo, se li menm ki ban nou fòs. Mezanmi, pa dekouraje kite bèl ti kòmantè pou nou. E se sa ki ban nou fòs, ki fè nou plis avanse, ki pèmèt tou nou travay anplis. A chak kòmantè ke nou li, nou wè ke ou kite pou nou, nou jwenn yon plis kouraj, nou met plis aktivite nan nou menm, ak sa ke n ap fè a, nou plis pran l oserye. Nou p ap rete, nou p ap kenbe nou twò anpil anpil. Se te dezyèm maestro, frè a nou, zanmi. M panse a la pwochèn w ap ka jwenn premyè maestro a avèk tout manm gwoup la. E mezanmi kretyen yo, m swete nou kenbe la rete anba gras la. Epi, m ap tou pwofite di w a ou menm ki poko konvèti, M ta swete w panse sou sa paske deyò a pa gen anyen ankò. Menm jan ke w ap swiv mwen, ou se zanmi m, m ta renmen pou frè m, zanmi m, e nou fè yon sèl kò ansanm nan Kris paske deyò a pa gen anyen ankò. Ke Bondye beni nou, kenbe fèm, pa lage, rete a la paix de Dieu. Que Dieu vous bénisse.